Zanmi, gad yon chalè cho mesye. Anman! Chalè sa a pa nenpòt chalè non. Bonswa cheri, kòman w ye la? M anfòm wi cheri, kòman w ye? Mwen byen. Ou wè jodi an la, mwen avè w de zòm pèdi nou ye jodi an la. De zòm pèdi. Sa w gen cheri? Ou gen kè w mande sa m gen? Kòman sa cheri? Sa m fè w? Talè, se pa achte bèl flè ban m, mennen m soti ki ase non. Sa yo pa ase pou mwen. Ok, m fè tout sa pou ou, kisa w bezwen ankò? Se vre ou fè tout sa k bon pou mwen, but, men sa yo pa ase pou mwen, m bezwen zozo nan bounda m. Hey! M pa ba w zozo? Ou wè jodi an la, ou wè si w pa ban m zozo, swa ou m avè w kite oswa ou ban m zozo a bak. Ou wè jodi an la, m ap kenbe w la, m ap souke w la pou m mete w la jodi an la. Hey! Talè, ou gen lwa nan bouda tèt ou? Non, se m pa gen lwa nan bouda m, men ou nève m kounya, ou nève m. Sa m fè m nève w la? M nan telefòn mwen byen pwòp, tifi a vin anmède m. Ban m telefòn nan, ban m telefòn nan. Koz m wè avè l, ban m telefòn nan. Ebyen w ap bat mwen? Kòman m ap bat ou? Woy! Gad yon titi! Kòman m ap bat ou an? Non, e talè, pran telefòn mwen, manman m ap rele m, manman m te gen pou l rele m. Ou konnen manman m fè sik. Alo manman, m ap vini, m ap vini.